Diversité Channel salye nou tout. Nou remèsye w pou atansyon w, nou remèsye w pou abònman pa w la. Nan videyo jodi a, nou pote enfòmasyon ke OIM Haiti pataje konsènan nouvo kalandriye ki genyen nouvèl dat de randevou pou tout moun ki te pèdi randevou yo sòti 29 fevriye 2024 pou rive 11 avril 2024. E n ap enfòme w ke OIM Haiti fikse nouvèl dat de randevou pa apèl telefonik avèk anpil moun ki te sove yon randevou nan yon dat ki vini aprè 11 avril 2024. Mwen konnen yon ka kote ke moun nan te fikse randevou pou 16 avril 2024, se pa apèl telefonik ke yon ajan OIM Haiti enfòme l ke nouvèl dat de randevou li se 26 jiyè 2024. Pli lwen, nan tablo de nouvèl dat la, nou pral wè ni 16 avril 2024, ni 26 jiyè 2024 pa mansyone. N ap konseye nou tout ki te fikse yon randevou nan yon dat ki pa mansyone nan tablo nouvèl dat de randevou an pou nou atantif a telefòn nou pou nou pa rate apèl de OIM Haiti k ap konfime nouvèl dat de randevou yo. Avan nou ale pli lwen, nan deskripsyon videyo sa a n ap jwenn lyen k ap rafrechi memwa nou sou ki dokiman n ap bezwen genyen pou nou depoze nan dat randevou nou an. Sou ekran an, nou afiche pou ou nòt ke OIM pibliye sou paj Facebook li pou li fè pase dè anons enpòtan a piblik lan. N ap pote yon presizyon sou pwen 2 a. Depi se nan yon dat pou mwa de jiyè 2024 la ou te fikse randevou pa w la, lè dat ou te fikse randevou a rive, ou sipoze prezante w nan OIM pou al depoze dokiman ou yo. Sou ekran an, nou afiche pou ou kalandriye ki genyen nouvèl dat de randevou pou tout moun ki te fikse yon randevou sòti 29 fevriye 2024 rive 11 avril 2024. N ap mete nan deskripsyon an lyen k ap kondwi w nan kalandriye de nouvèl dat de randevou an. N ap raple tout moun ke yo dwe enprime konfimasyon de randevou yo an, ajoute l nan lo dokiman ke y ap depoze nan nouvèl dat de randevou ke yo genyen selon jan OIM te òdone sa. OIM Haiti mande tout moun ki ta renmen gen enfòmasyon adisyonèl sou nenpòt dout ke yo genyen sou kesyon randevou viza imanitè ou reyinifikasyon familyal pou yo rantre an kontak avèk yo sou nimewo telefòn ke OIM Haiti mete disponib pou sa. Se te avèk nou Diversité Channel, nou kontan enfòme ou. A la prochèn!